bagay pa l kè, yon bagay pa l kè, men. Pou nou sot anba bibò, ki kote, ki kote? Desann anba, men, al nan baz la anba, men. Chak jou, pa l kè, pa l kè. Si pa fè m rete, m ta prale. Si w pa prale, fè wout ou menm, m ap fè wout pa m. Pa prale. Chak jou pa l kè, chak jou pa l kè. Mwen pa t ale, frè. Jack, si pa, ankenn kote w pa prale, serye, non. Mwen pa t ale bò sa. Di ti vòlè an al sou pakè a, li kite m al pou kont mwen. Kès mwen la? Ou pa mobil? Ti nèg tou jèn jan, w ap fon jan brase misye la. Mobil, mobil! Sa k gen piti? Koze! Bon, kote w ye menm? Matè a la, papa, matè a la. Matè a la, w ap fè sa k bon, papa. E maten m nan lari la, wi, frè. M gon grangou la menn. Ou wè m pa wè, m pa wè anwo, m pa wè anba la. M gon grangou depi maten la. Menm 1000 pèso so bay pi a m pa genyen non. Se gade, gade gwo telefòn ou non. Toujou menn, m toujou konsa menn. Ou konnen m toujou sèvi a bon bagay. Monchè, bon m rale pa m nan tou men, e pa sèl ou ki gen telefòn mwen. Ah, ala. Mwen. Ah, monchè. Bout bagay, bout bagay. Sa pa sou moun ankò, monchè. Sa pa sou moun menm. Mesye o, m bliye sa, pandan m ap pale avè w la la menm. Gon bout fanm la k mande m, ki mande m on nèg la menm. Sa w gen? Bèl bout fanm la menm. Ah, ou pa sou anyen menn. Ba ou pa entèrese. M pa sou anyen. Ou konnen m toujou konsa mwen. Bèl, on bèl fanm wi menn. Kòman bèl fanm nan? Ah. Bon, met telefòn mwen la m ale papa. Ou tou ap pwopoze. Non monchè, pa fè bagay, pa fè sa, pa fè sa. Si w gon fanm, ou konnen m bezwen fanm. Ou konnen m bezwen fanm, pa vre? On bèl fanm ou di m? Bèl fanm. Ah monchè. Ou konnen depi lontan. Gade, gade, w ap lage l nan men papa. Lage l nan men wi. Ah, ah, ah monchè. Ou konnen, tande, tande. Ou konn Kaliko pa m bay, gade, ou konn bay yo. Sa vle di la, e di li ye, di li. Ou mèt ban m 20 000 pèso la. M konn son dil kokayin wi. Ban m 20 000 pèso monchè, m ba w tout bagay, tout bagay ap oke. 20 000 pèso. E si m ba w 10? Ah, 10 sa twò piti monchè. Pa enterese m. Ah bon, pa fè sa, pa fè bagay sa. Bèl fanm sa. Pa fè bagay sa monchè. Ou mèt chita, chita, n ap pale monchè, n ap pale. Mwen kòmanse rale bouch ou men. Ban m kòb la menm, m fè sa n ap fè a frè. Bèl fanm. M ap ba w 15. Ban m 15? Ala gen m rekonèt ou menn. Mezanmi pa moute, bagay sa yo, granmoun ou ye, m gon respè pou ou. Ou mèt ban m 15 lan frè. Bon, m ap ba w 15. Apre sa, m ap menm mete yon 1000 pèso sou li pou met bip. Sa e kòb m ba w. Sa e kòb la? Wi, sa pou mete bip. Tande baz. Ok, ok, ok. Ah, monchè. Non, men w ap gen fanm nan men w tou. M ap gen fanm nan men m. Oh. Ah, monchè, konnen sa, mwen sa m ap chèche, monchè. Sa m ap chèche. Donk, ti lepè jèn yo sa yo. Ah, monchè, pa sa m ap chèche. Ok, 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 ok. Nou pral frape, nou pral frape la. Bay telefòn ou, bay telefòn ou. Talè, m ap fè kòd pa m nan la. Ouvè Bluetooth ou, m voye l pou ou. Oh, shit! Sa gen la? Sa di m la? Ouvè Bluetooth ou, m ka ba w foto fanm nan. M pa konprann menn. Ouvè Bluetooth? E pa sa w di m la? M di w m gon fanm la, bay la yon bèl bout fanm nan telefòn nan la. Zanmi ban m lajan m tande papa. Ki jan bò la? Ouvè Bluetooth. Ouvè Bluetooth ou m voye foto a pou ou menn. Ah, Kisa w fè konsa la menn? Konsa w ap ban m fanm nan? Ouvè Bluetooth ou m ba w. Ouvè Bluetooth la, ti vòlè, w ap fout lajan m tande ti vòlè. E sa w ap mache fè deyò la? Sa misye fè la menm? Vòlè! W ap bay fanm pa Bluetooth? Non, men. Demare m ta pral demare w la. Ah, m pa t ap ba ou l, m pa t ap ba ou l. Ou mèt pran kòb ou an. Ou mèt pran kòb ou an. Ey, zanmi! Fanm pa Bluetooth? Ou genlè pran lepè pou egare, hein?